Verite a pran lari mes chers amis. Youn nan gwo ponyèt anndan la pnh met tout verite deyò la. Kote ke gon nouvèl estrateji, sèten polisye pran plezi ap mawon pou bandi. Ou genlè pa konprann sa m di w la la. Verite al pran lari, m pral ba w gade videyo a anndan emisyon sa a, sèten polisye pran plezi etèn jewofa. Lè yo voye yo nan yon wonpwen pou y al fè patwouy, mesye yo pran plezi mawon. Moun pa remake yo paske yo genlè estime ke bandi pi byen ame pase yo. Lapolis la, alò sèten polisye pran plezi ap mawon pou bandi epi kite popilasyon an de bra balan. Se pa mwen k ap pale. Se yon wo grade anndan DCPA ki met tout verite deyò e anndan emisyon sa a m pral envite w gade kòman polisye sa a li onèt. Yon lòt bò mes chers amis, aprè aksyon sa a, nou bay bandi peyi a. Donk, lapolis ak lame sanse pa egziste ankò, paske la bandi pran peyi a nèt. M pral esplike w nan emisyon sa a, kòman anndan yon gagè, nèg ak zam debake ak kagoul, vide katouch, touye yon polisye, pran kò a, ale avèk li mes chers amis. Pou tou konprann sa map di a la a. Epi yon lòt bò m pral baw tout detay sou atak sa k fèt yè kay mè Boudon yo. Si w panse w te gen tout enfòmasyon, chita rale yon chèz m pral fè limyè pou enfòmasyon sa yo ak anpil lòt se kounya anndan emisyon sa a. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye kouman nou ye non pa m se Wisly Jean se ak anpil kè kontan. Mwen rantre lakay ou, mwen vin fè devwa m. Menm si se anba kabann lakay ou, m ap pote enfòmasyon an ba ou. Mes chers amis, bagay yo melanje an Ayiti. Lapolis rive nan ap kache pou bandi. Donk, devan pòt tounen dèyè kay. Se lontan wi nèg konn ap veye minwi pou y al kase kay moun pou yon chodyè. Yo te rele yo zenglendo. Kounye bagay yo melanje, se lapolis ki se fòs ame a, ki se fòs ki legal la, k ap mawon pou bandi. Se pa Wisly Jean k ap pale, m twò piti m ta ap di yon bagay konsa. Yon wo grade anndan DCPA, ki se direksyon santral de la polis administrativ, misye chwazi ret onèt pou eksperyans ke l gen anndan lapolis, li pa ka nan bay manti. Misye avwe la nan yon reyinyon ke lapolis pran plezi ap kache pou bandi. E ta sanble mesye yo pran plezi etèn je yo fa. Sa vle di, pou pa idantifye kòm lapolis ditou. Kite lavwa lib. Epi, nèg ak zam ap vide bal sou popilasyon tout lasent jounen. Se pa mwen non k ap pale. M pa konnen èske te vle videyo a pran lari. M pa konnen. Men towo sa la li onèt e l met verite deyò mes chers amis. M pa konn si w konprann kòman peyi a vin rive la. Nèg la konnen bandi an pi byen ame pase l. Li chwazi mawon pito. Bon, se lapolis la pou pwoteje e sèvi. E mwen avè w, kote nou gad si y ap mawon ki gen zam nan men yo? Ki legal. Antouka, m pral ba w gad videyo a. Men avan, aprè aksyon sa mes chers amis, m ap di w ke peyi a, li vann nan bann zobop, jan granmoun yo konn di, paske, sa se dènye gout dlo k te pou ranvèse vaz la mes chers amis. M pral eksplike w kòman nèg ak zam mete kagoul, rantre nan yon gagè epi al fè deblozay mes chers amis. Wa di m èske peyi a la, nou pa rive nan yon pwen de non retour. Yon nouvèl viktim au sein de la PNH mes chers amis, polisye sa a, li te rele Obed, se yon ajan issu de la 18èm promotion de l'institution policière. Plizyè nèg mete kagoul, si w wè yo pa fouti konn si se bandi. Yo pi byen ekipe ke lapolis mes chers amis. Pandan ke polisye a te retwouve l nan Pènye 17, nan yon gagè, donk kote nèg ap asiste avèk batay, kote kòk ap batay. Nèg yo rive abò de yon pikòp. Mesye yo rantre anndan espas kote kòk ap batay la, moun ap pare kòb, moun ap enjoy bò ti kleren yo. Yo touye polisye a. Ou konn sa k pwoblèm nan? Yo fin touye l la, yo tèlman alèz. Yo pran kò polisye a, y ale avèk li. E pou yo soti, Paske ou tande kout bal. Pou jan peyi a ye, tout moun se kache anba kabann. Ta pral jete yon dlo la, se kouri rantre anba kabann. Mesye yo tire, ou pa ta di se gè k te genyen. Yon fason pou fè moun pè. Paske y ap pran kò polisye a pou yo ka alèz. Epi vire ale avèk li. Èske s on règleman de kont oubyen s on estrateji menm? Depi se kote gen polisye, depi w se polisye yo idantifye ou, pou mesye yo retire lavi w. Pou jan mesye dam sa yo detèmine pou y ap viktim konsa, yo fasil pou yo idantifye yo konsa. Yo pa janm striktire yo, ede yo pou yo pa ret menm kote avèk bandi yo fin trake a. Finalman, si n te gen 18 mil, si n te gen 15 mil, 16 mil, avan ane a fini la mes chers amis, nou pral konte yo pa grenn, paske nèg nou di k ap dirije lapolis yo, se kwaze bra, fè fo pwomès, chanje DG kòmsi se rad ke y ap chanje sou yo. Polisye yo pa janm sispann viktim. Nèg yo alèz antre nan yon gagè avèk kagoul. Sa vle di, si polisye nan mawon pou yo, kèlkeswa kote y ap pase a, tèt frèt, pa gen obstak. Sa di pou nèg sa yo fè tout pakou sa, rantre PND al pran yon polisye. Pa gen yon bakòp ki idantifye yo. Haïti, terre d'abattoir. Vivez l'expérience, c'est là pour là. Antouka, pou m evite emisyon sa al twò long, m ap tounen rapidman ak tout detay ki gen rapò ak sa k te pase kay mè Boudon an la a. Kontrèman ak sa ke w t ap tande, nou genyen update yo nou pral pote yo pou w kounye a rale yon chèz, ann tande gwo responsab sa a. Osen de lapolis l ap eksplike kòman sèten polisye pran plezi la a ak mawon pou bandi. Videyo a pran lari, ponyèt nou long, fouye zo nan kalalou, rale yon chèz, vin gad nan ki bò w pran la a, nan lakou. M ap refere m, m ap ranmase tout sa m genyen deksperyans, tout sa, tout kote m pase, tout sa m pran, epi m pral chita avè nou pou nou gade rapidman kisa nou ka fè. Paske, m pa ka konprann. Lè yon moun soti, gen moun konn ap fè kòmantè avè m, yo soti fre, yo desann, yo pa jwenn polisye. Si pa gen polisye nan lari a, pa pwoblèm. Poukisa pa gen? Lè yon moun gen fyèv, men fyèv la pa maladi non, se yon sentòm li ye. Ou pa ka pran medikaman pou fyèv. Se pou chèche konprann kisa w genyen ki ba w fyèv la. Ebyen, n a pral chèche konnen. Si polisye yo nan lari gen de lè yo pa wè polisye a pa wè yo. Jan nou tap di yè DG a, si se jiwofa machin yo pa genyen, e nèg yo mete yo nan pozisyon estratejik m pa konnen, epi ap mete jiwofa nan machin yo. E si se pè polisye a pè, kisa w pè a? Èske w pè lè w fè yon bagay y ap rele w lajistis epi wo kòmandman ap abandone w? Èske w pè lè w nan sitiyasyon enspeksyon jeneral rele w E la ou di kèt si m fè sa a y ap al sanksyone m. M ta di nou, mwen m DCPA jodi a, m pa panse m t ap fè bagay. DG, il est mon chef. IGC, mon IGC. Men, m abitye a tout. M gen posiblite si gon pwoblèm m pa jwenn DG ki pale avè m. Pou nou gade kòman ansanm nou ka travay, si gon pwoblèm n ap poze pwoblèm nan pou nou rezoud li pou nou rezoud li. M ap fè menm bagay ke sa. Si yon polisye gon pwoblèm pou bon sante, m pa bay pwoblèm la pa kont, m ap desann kot IGC m al defann ou. Hein? Si w fa fè kò w tou, sa fè kò w t al nan bay tè, bay pase mal, ou konnen m se premye moun k ap al ankouraje m al sanksyone. Pou m fini, sa m ap di, retounen la, e desten an ki te vle m tounen, m tounen. Men, n ap pral gade ansanm. Mwen m pa nan mwa.